Gen de plan ki ap elabore, gen travay k ap fèt, paske se menm jan tankou lè w plante yon mayi. Ou pa, si w plante yon mayi jodi a, ou pral manje mayi a apre 3 mwa. Se di se menm jan ensekirite a, jan nan fòm li pran, dimansyon ke l pran nan peyi a, sa di se pou tout moun dakò, gen tout yon planifikasyon ki pou fèt, gen travay ki pou fèt pandan y ap planifye a, pandan m ap pale avè w la, de lòt moun ki te nan dega ki fèt lè yo te sekestre ti dam nan, de Evelyne, de elèv sa a ke m te di l ke se yon moun k ap fè filozofi, k ap fè filozofi, sa vle di li ka vin nenpòt ki bagay anndan peyi a. Sa vle di jodi a, m fenk gen enfòmasyon pandan m ap vin la a, ke 2 nan moun sa yo ki te anndan sal kote sa t ap fèt la, non sèlman yo te pran menaje a deja, maten an yo arete yo. Sa vle di se pou m di ke pandan n ap pale sou aksyon yo, mwen kwè ke gen de pwoblèm de kominikasyon ki pou fèt, ki pou pèmèt ke pou yo konn tout sa k ap fèt. Dezyèmman, fòk lapolis lan, jan w di lan, li pwoaktif, men li pa reyaktif. Se pa yon, jan w sot di l la, yon nèg ki kanpe nan yon zòn, k ap fè kidnaping, k ap fè lalwa. Pa gen zòn nan peyi a o mèt kare ki gen dwa yon zòn de non dwa. Men se pa reyalite a. Pou n fèmen paj sa a, prezidan, èske jodi a si lapolis vle arete Ti Lapli, vle arete Babekyou, vle arete nenpòt ki chèf gang, li genyen libète pou l fè l, yo pa jwi de ankenn pwoteksyon de la part des autorités? Ou konn kesyon sa kiyès m ta fè w poze? Normil Rameau. Sa vle di se pou misye gen kouraj pou l vin pale ak pèp la tou. Paske ban m di w, lè yon moun pran yon djòb nan men yon prezidan, se endirèkteman ou pran l nan men pèp la. Sa vle di mwen menm, m al devan pèp, m fè yon kanpay, pa vre? Pèp la, li vote m, mentnan m siyen, m mete yon moun nan pozisyon. Sa vle di kesyon sa w poze a, sa vle di se pou misye vin reponn li, e se pou misye di nenpòt ki moun, y compris le président de la République, ki konn anpeche l oubyen di l nan egzèsis fonksyon l, nan travay li, ke l gen travay ke l pa gen dwa fè. E m panse ke kesyon sa a li ta bon demen maten nan emisyon w, menm se pa telefòn pou poze l, pou gen moun, m di w sa, Normil Rameau ki chèf polis lan, ou gen dwa poze l a premye minis lan ki se chèf CSPN nan, poze l a minis jistis lan ki se chèf dirèk Rameau la, poze l a sekretè deta sekirite piblik la, pou konnen prezidan repiblik la, oubyen si gen yon moun nan palè nasyonal ki konn pran chans pou fè sa, pou piblikman pou l di kiyès yo ye. Paske jodi a, ban m di w, pa gen benyen kache non ankò. Ab se al pete, se pou nou peze l. Twòp ipokrizi anndan peyi a. N ap rete sou sekirite, men nan lòt fasèt, se lanmò Monferrier Dorval ki defere Lakoni, ou te konn sa, menm jan avè m tou, ou konnen genyen anpil dwèt ki lonje sou pouvwa egzekitif la kòm responsab lanmò Mèt Dorval. W ap petèt reyaji sou sa, men ann gade yon pwen ki pi daktyalite. Poukisa Prezidan Jovenel Moïse pa janm reyaji a demand de mizanplas yon komisyon endepandan dankèt? Plizyè korespondans voye ba ou, ou pa reyaji. Men se de bagay ki difisil wi, lè moun yo pa konnen a kiyès pou yo adrese li. Lè w di prezidan, pou prezidan mete yon komisyon dankèt, yon dosye ki nan men lajistis, kounye a w mande m egzekitif pou m mete yon komisyon dankèt sou li. Dosye a nan kabinè denstriksyon. Quel est le pouvoir du président sur le juge d'instruction qui en charge de dossier a jodi a? Fò nou pa fè, ou konnen ki pi gwo pwoblèm ki genyen? Politik an jeneral se pèsepsyon, pa vre? Mentnan se sur cette perception ke gen anpil moun ki jwe. Lè yo jwe sou li, yo, se lè sa a yo al travay nan sibkonsyan, nan enkonsyan moun yo, yo egzaspere yo. Fòk peyi sa a, nou menm nou ka gade lòt nan zye, nou di verite yo. E tout moun konnen, e jodi a m ap di l, m pwofite de entèvyou sa a pou m di l jodi a, ke Mèt Dorval ki jodi a pa ka reponn, li pa ka pale paske l mouri, mwen menm prezidan repiblik lan, tout sa pou m fè pou verite blayi sou lanmò Mèt Dorval, pou konn otè dirèk la, sa vle di moun ki te tire l la avèk zam nan, pou konn otè entèlèktyèl, paske yon krim konsa, se pa moun ki tire l la sèlman ki fè l, moun ki te voye l tire a tou. Pou moun sa yo vin reponn devan lajistis, nou menm n ap travay e n ap fè l. Pou m di w byen, Mèt Dorval mouri a 10 è 13. A 10 è 15, m sonje se madanm mwen ki vin montre m, 2 minit aprè, videyo gentan sòti. Sa vle di, gen tout yon kanpay kominikasyon ki te gentan prepare. Sa vle di se yon lanmò kote l soti a, li te konnen. E m di nou sa, verifye l. Depi 10 è 15 di swa, sa vle di 2 minit petèt aprè Mèt Dorval fin mouri, Prezidan Jovenel Moïse tiye Mèt Dorval. Men mwen menm m ap di w li. Mwen te gen chans pale avèk li pandan 2 fwa. E dezyèm fwa m pale avèk li, li te di m, Prezidan, mete kanson w nan tay ou, pa kite pouvwa sa a pou kite pèp sa a nan labou sa a. Se sa misye te di m pèsonèlman. Sa di se pou m di w, jodi a, lè yon moun kanpe w di sa, ki enterè mwen menm pèsonèlman je fè kanpay avèk sou chanjman de konstitisyon ke m ap pale. Se depi nan kanpay mwen. Sa vle di, pou ki enterè pou on moun, on somite konsa, ki li menm, ki kanpe, ki gen kouraj, li menm nan wa entèlektyèl peyi a, ki gen kouraj pou l te di sa, epi mwen menm, se de kote pa m pou krim sa pou l ta soti. Se pou m di w tou, pou m fini pwen sa, mwen gen 3 zan, petèt 9 mwa la pou prezidan peyi a. Ou wè men sa yo frè, m ap tou di w, e pèp la k ap gade m la, yo pa gen sans sou yo. Paske mwen menm se travay m konn travay. M pa konn kòman moun konn fè krim ni konn tiye moun. M konn kòman moun met limyè nan peyi. M konn kòman moun konstwi baraj irigasyon. M konn kòman moun konstwi wout. Men m pa konn kòman moun tiye moun. Nan sousi kominikasyon w t ap pale talè a, èske, menm si n pa ka aksepte demann la, men yon repons a bawo a pa t ap kanmenm pi elegan, Msye Prezidan? Lè mwen wè yon lèt sou rezo sosyo, m poko resevwa l. Ou dakò avè m se yon trak li ye? Èske w di la jiskaprezan poko gen nan men w kopi di lèt sa yo? Yo voye l 2 ou 3 jou aprè. Kan ou gen yon dosye konsa ke w vle trete avèk yon prezidan, fò w trete l nan serenite. Bawo a, ant bawo a e Palè Nasyonal, ki chòk ki pou genyen? Anyen. Nou sipoze antann nou ansanm. Le barreau, se ansanm davoka ki genyen nan le barreau de Port-au-Prince, ki genyen nan Pòtoprens, ki nan bawo a. Sa vle di mentnan, gen plizyè bawo nan peyi a. Mentnan, poukisa tout bawo sa yo, yo pa fè yon fwon komen, di ke mande prezidan yon randevou, nou chita nou pale. Tout bagay nan peyi a, se konfwontasyon. Tout bagay nan peyi a, se ap chèche pou egzaspere popilasyon an kont gwoup moun k ap dirije l. Ou pa ka rive nan yon sitiyasyon, a chak moman, yon moun monte prezidan nan peyi a, jou l monte a, lelandemen, se pou nou abat li. Pa gen jan peyi sa ka al okenn kote si se konsa nou deside fè l. Le barreau de Port-au-Prince est une institution prestigieuse. Sa vle di se pou nou kapab chita, le nouveau bâtonnier, komite pa l la, nou chita, mwen gen des conseillers légaux, le président de la République, paske sa te konn fèt. M sonje lè mèt Gaston te batonye, lè CIB m kwè t ap vin fè seremoni an isit, yon gwo seremoni nan Caribe Convention, se mwen ki te ouvè l. Trè byen, pou n fèmen paj sa, prezidan. Se pou m fini pou m di w ke prezidan an l ap tann bawo a, pou n chita pou n pale. Paske an prensip se pa nan konfwontasyon, se pa nan goumen yonn ak lòt ke n ka chèche rezoud pwoblèm Mèt Dorval. E la ankò, genyen dè vrèsanblans nan kad dosye sa a. Gen de moun ki gade jan dosye a prale, Dorval mouri bò lakay ou, gen moun ki di te sipoze gen sekirite nan zòn sa a, se dè zopinyon. Genyen grèf tribinal la ki kase. Non, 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 si w mèt Dorval mouri bò lakay mwen, tann, tann, fò m konprann. Mèt Dorval mouri, mwen rete nan enpas Esperans nan Pelerin 5. Mwen ka voye moun al gade kote m rete pa rapò a kote krim nan fèt la. Sa di yon prezidan, lè y ap ba l prezidan sekirite, se perimèt imedya ke yo sekirize. M kwè ke petèt bal ki te tire yo, kote yo tire a, èske menm gen moun nan kote Mèt Dorval rete a pa rapò ak kote m rete a, tèlman ke nou distansye. Mentnan tout moun ap di se tankou Pelerin 5 la, se nan vwazen imedya, se vwazen imedya. Se pa sa li ye, se pa se sa. Ok, mentnan genyen grèf la ki kase, men sa ki pral kreye vrèsanblans la se gen de moun ki arete ki se de pwòch pouvwa, ki ap travay swa nan ministè enteryè oubyen ki pwòch Palè Nasyonal, m si ke ou okouran de sa. Donk sa vin mete, m ta ka di plis motivasyon lakay de moun pou yo di, enben bagay la ta sòti jisteman bò kote pouvwa. Ban m di w, konbyen moun k ap travay nan Palè Nasyonal? Chak tan m tande Palè Nasyonal, Palè Nasyonal. Palè Nasyonal se yon enstitisyon li ye, laprezidans. Sa vle di mwen menm mwen rive m jwenn gen prèske 1200 moun k ap travay ant ajan, polisye, pèsonèl sivil. Men lè m prale, m prale, m prale, m ap kite tout lari. Ak konbyen moun mwen menm m antre nan palè a? Yon direktè kominikasyon, de konseye, petèt yon trantèn de moun. Lè m prale sa 30 moun sèlman m ap soti kite palè a. M ale. Sa vle di, palè a ap rete palè nasyonal. Laprezidans ap rete laprezidans pou pwochen prezidan k ap vini an, li sèvi l. Lè n ap di palè, palè nasyonal, se pou konprann, Gabo, ke palè a, laprezidans se yon enstitisyon ke l ye. Jodi a, si gen moun ki pwòch prezidan repiblik la, oke, ki te nan, ke yo arete nan kad krim sa a, mwen menm m ap tou di w li. M sot di w ankò. Ou wè men sa yo, yo pa gen sans sou yo. On moun ki pwòch mwen, ki konprann, lè w nan yon bagay avèk yon moun, se yon zam ou rale ou tchwe l, w al peye l pou kont ou. M pa gen anyen a wè ak sa. Sa vle di, anfèt, si gen moun ki arete, se pou yo arete yo menm. Dayè, se yon dosye li ye. Se pou montre ke m pa nan tolerans a pèsonn. M pa la pou m kache anyen. Sa vle di, dosye kriminalite, depi yon moun ki mouri, se yon moun ki bò kote m, ke lajistis oubyen dcpj genyen kòm sispèk, menm jan sa fèt la, ou sot di l, y arete l. Men se pa yon prezidan ki la pou k ap kache anyen, k ap kouvri pou pèsonn. Prezidan, n ap fèmen paj sekirite, n ap louvri yon lòt paj, se paj politik la, e la n ap kòmanse avèk tout ce qui se dit actuellement sur une réforme de la Constitution et sur les élections. Vous avez prêté serment le 7 février 2017 sur la Constitution haïtienne de 87 amendée. ou te jire pou w te pwoteje l, e jodi a, gen tout yon seri de aksyon. Ou te jire pou respekte l. Respekte l e fè respekte l. Genyen tout yon seri de aksyon k ap fèt jodi a, de moun estime tankou vyolasyon de la konstitisyon. Gen yon CEP ki monte san konsansis reyèl, malgre. Non, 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 ou pale de vyolasyon konstitisyon, ou pale de konsansis. Ou di de mo la. Mesye le Prezidan, pa gen konsansis nan konstitisyon, mèt. On est en train de poser un constat par rapport à aksyon k ap poze, par rapport à sa k ap di sou aksyon yo. Mentnan, gen yon CEP ki monte, ki gen de misyon, pou la premyè fwa sa fèt. Genyen yon veleyite bò kote w pou bay peyi a yon lòt konstitisyon, e gen moun ki gade sa ki di, w ap benyen nan ilegalite, nan enkonstitisyonalite. Èske Jovenel Moïse, prezidan ki a prêté serment sur la constitution de 87, est conscient aujourd'hui de violer cette constitution? Négatif. Fò m di w klè, antre sa moun ap di ak fè yo, se pou nou gade yo. Mwen menm, premyèman, m ap di w ke depi kanpay elektoral mwen, mwen te fè kanpay. Ok? Sou yon chanjman de konstitisyon, paske du dehors, mwen te wè bagay la grav. Jodi a du dedan, m ap di w li jodi a, 9 novanm, mwen nan studio Metropole. Peyi sa a, se sèl Bondye ou ka pran vin gouvène l ak konstitisyon sa a, paske Bondye, se sèl Bondye ki ka fè mirak. Avèk konstitisyon 1987 sa a.